What's up, what's up guys? Byenvini ankò nan yon lòt epizòd Mind Over Money. M espere ke epizòd avan ou te renmen l, ou te like, ou te kite yon kòmantè. E epizòd sa tou, si ke w renmen l, m espere ke w ap kite yon like, w ap kite yon kòmantè, epi w ap pataje l avèk yon lòt trader parèy ou. Nan epizòd avan an, m te pale de talon d'Achille pifò trader, pou m pa di tout trader, ki se konsistans, ok? Nou pa ka konsistan nan mache a, ke se swa nan rezilta nou, ke se swa nan fason ke n ap fonksyone nan sistèm nou, elatriye. So, Mark Douglas, nou konnen ke Mark Douglas, mwen renmen Mark Douglas anpil. E m pa janm fè yon semèn pou m pa tande Mark Douglas. M gen yon pakèt videyo Mark Douglas, m gen yon pakèt fòmasyon ke l te konn ap fè e ke m toujou ap gade yo a repetisyon. Pafwa m konn ap trade, mwen play yo, pafwa m konn nan lari mwen play yo an mòd podcast m ap tande, paske m panse ke Mark Douglas se vrèman moun pou nou tande si nou gen pwoblèm konsistans, si nou gen pwoblèm sikoloji, nou gen pwoblèm pou nou jere emosyon, gon pakèt pwoblèm n ap konfwonte. M panse ke otomatikman ke nou kòmanse tande Mark Douglas, li Mark Douglas, gade Mark Douglas, n ap konprann plis bagay. Ok? Nan videyo avan, nou te pale de konsistans. Enben, Mark Douglas pale de yon egzèsis pou fè pou kapab chèche konsistans sa ke ou w ap fè a. Anfèt, nan videyo avan, m te pale de edge, fòk ou chèche gen edge, fòk ou aprann panse an pwobabilite, fòk ou aprann yon ti jan pi stoik, ok, konnen ke nenpòt bagay ka pase nan mache a a nenpòt ki moman. Enben, li te pral prezante yon egzèsis ki gen dwa pa parèt difisil lè ke w ap tande l, lè ke w ap ekri l, pa egzanp, si w ap gade videyo sa. Men, lè ke w pral rive nan moman pou fè l la, ou pral wè ke li pa si fasil ke sa. Ok? Kisa Mark Douglas te pwopoze pou nou chèche konsistans? Ebyen, Mark Douglas di, sa ki anpeche nou konsistan, se paske lè nou fè stop loss, nou vle bay vag, nou vle kanpe. Ebyen, nou pral gade rezilta nou, pa pa rapò avèk youn ou de trade, men pa rapò avèk yon seri de trade. Ebyen, ok? Mark Douglas te pwopoze, anfèt, li te pwopoze elèv ke l t ap fè fòmasyon pou yo, li di, ok, men sa nou pral fè, w ap pran 30 trade, ok, w ap di tèt ou ke m pral pran 30 next trade yo. Bon, ou pa di ke ou pral pran next trade la, ou di mwen se nenpòt trade ou jwenn w ap pran l. Non, w ap di tèt ou, w ap pran 30 trade ki gen pou vini yo. E nan 30 trade sa yo, y ap menm sistèm, menm fason antre, menm risk management, menm trade management, menm risk to reward, fè an sòt ke menm risk, menm sa w te riske nan premye trade lan, se li menm ou riske nan 30èm trade lan, ok? Donk, sètadi ke li pral enpòtan kounya la pou gen yon account kote ke si ke w riske 1%, ke w ka pèdi 30%. Donk, m pa kwè w ap oblije fè l konsa. Men fòk ou met nan tèt ou ke account sa ke w pral fè egzèsis lan, li gen kapasite pou pèdi 30 trade. Menm si w konnen w pa pral pèdi 30 trade, men met nan tèt ou ke w pral gen pou pèdi 30 trade. Donk, si w gen yon account, ou gen dwa deside riske 0.25 pa trade, ou di mwen 0.50 pa trade, 1% pa trade, sa va depann de gwosè account lan, men atann ou aske w ap pèdi 30%. Just atann ou ak sa, menm si edge ou a, strateji w la, pa di w ke w ap pèdi tout 30 trade yo non, men account ke w pral fè egzèsis sa, prepare l pou sa. Ok, lè ke w fin gen account lan, di tèt ou ke ok, m pral pran 30 trade. Donk 30 trade sa yo, menm risk management, menm trade management, menm fason ke w antre, menm fason ke w plase stop loss ou, fòk ou fè l nan tou lè 30. E pe enpòt rezilta premye a, w ap pran dezyèm nan. Pe enpòt rezilta 10 premye yo, w ap pran 10 k ap vin avè yo. Pe enpòt rezilta 5 premye yo, w ap pran lòt 5 yo. Epi apati de la, lè ke w fin gen yon rezilta de tout 30 trade sa yo, dayè m konseye nou itilize yon spreadsheet Excel, ou di mwen gen aplikasyon ki la pou sa, ki gen dwa ede w, e ke ou pral gade rezilta w kounya pa rapò avèk 30 trade sa yo, pa pa rapò avèk yon grenn trade, pa rapò avèk 30 trade sa yo. Otomatikman ke kounya ou gen done 30 trade, ou pral wè ke sur le long terme, lè m di sur le long terme, apre 30 trade yo, ou pral wè ke kijan ke ou pral konsistan nan mache a. Otomatikman ke ou fè sa pandan 30 trade afile, pe enpòt rezilta grenn trade yo, e m asire w ke si w fè egzèsis sa, w ap fini an pozitif ke negatif. Trust me, otomatikman ke w fè egzèsis sa, w ap fini an pozitif. L ap trè difisil pou w fini negatif. Si w fini an negatif, retounen nan edge ou a, poze tèt ou kesyon, èske edge ou a bon? Èske estrateji w la bon? Èske nan fason ke w konprann mache a bon? Dayè, se sa k fè nan videyo avan, m te pale de konprann kijan mache a fonksyone, sa k fè mache a fonksyone. Si ke w fini an negatif, la, al poze tèt ou kesyon konsènan edge ou, risk management ou, trade management ou, etc. But la, ou p ap gen pwoblèm konsistans. Si ke se pwoblèm konsistans ou genyen, e ke w gen yon bon edge, otomatikman ou fè egzèsis sa, m garanti w ke w ap fini an pozitif. E otomatikman ke ou fin fè egzèsis sa tou, ou pral pran pozisyon san ezitasyon, san rezèv. Sètadi ke lè ke w fin fè egzèsis sa, ou p ap gen pwoblèm, pa egzanp, lè w nan mache a, w ap ezite pou w antre, ou di mwens, w ap klotire pozisyon w twò bonè, w ap soti twò ta, w ap kite pwofi bay mache a, w ap mete stop loss ou twò close. Non. Otomatikman ke ou fin fè egzèsis sa, w ap konnen egzakteman ki kantite risk ou, kijan pou w antre, kijan pou w soti, kijan pou w fè no free lunch on Wall Street. W ap konn tout bagay yo nèt. Donk se egzèsis sa Mark Douglas te prezante yon pakèt trader e gen yon pakèt trader ki te nan fòmasyon ki vin jwenn rezilta aprè egzèsis sa. Ok, e se egzèsis sa ke mwen menm mwen te fè, ki fè ke pandan yon bon tan mwen te vrèman ap ezite pou antre nan mache a, gen pwoblèm pou antre nan mache a, pafwa mwen setup la m pè antre. Men aprè egzèsis sa, m vrèman pa gen pwoblèm sa ankò. M just gen nòt mwen devan ekran m ki konnen ki kantite sa pou m riske pa pozisyon. Depi pozisyon vini, m ap pran l. Menm si pozisyon avan te fè stop loss, menm si pozisyon avan te fè take profit, m konnen ke pa gen anyen ki korele ant pozisyon avan avèk pozisyon sa ke m pral pran. Donk, otomatikman ke ou gen kapasite pou pran pozisyon san ezitasyon, san kè sote, san rezèv, w ap jwenn konsistans w ap chèche a. M espere ke videyo sa a ou te renmen l, m espere ke ou fè egzèsis sa a, e m ap tann ou kòmante nan videyo a aprè a, anfèt, pa nan videyo sa a, nan videyo aprè a pou di m èske ou kòmanse egzèsis la, paske egzèsis la se pa yon egzèsis k ap fini kounye a, paske si w ap pran 30 trade, m pa kwè pa semèn nou pran 30 trade. Donk, m espere ke o fil di tan, n ap ban m feedback de egzèsis la pou nou di m kijan nou santi nou, kijan nou wè yo, èske egzèsis la kòmanse pote fwi lakay nou, e ke si l pote fwi lakay nou, kenbe l, fè l ankò, fè l yon dezyèm fwa, fè l yon twazyèm fwa, jiskaske ou jwenn konsistans w ap chèche a. Donk, m ba nou randevou nan lòt epizòd, guys. Bye bye, à la prochaine.